Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki kote e a ki lè w ap gade videyo sila. Yon lòt fwa ankò, Manzè Mona rantre lakay ou pou l prezante w yon siwo ke mwen menm mwen fè pou m ranfòse sistèm pa m ak pitit mwen. Alò, mwen mete videyo a disponib pou nou, si toutfwa nou wè l ap itil nou, n a itilize l. Men engredyan n ap bezwen, se jenjanm, sitwon, lay, toujou se jenjanm, safran, nou tout konnen li, an Ayiti nou genyen li, siwo myèl, e mwen mete lalwa tou. Pou kounye a, mwen kale, pou m fè siwo a, mwen kale jenjanm lan. Mwen kale jenjanm lan byen kale, retire tout ti po yo sou li. Mwen ap kale tout engredyan yo nèt, mwen retire po yo pou mwen kapab blende tout ansanm. Mwen pa itilize l avèk po yo, mwen nou menm m pa konnen si nou vle. Mwen menm mwen pa fè l avèk po yo, mwen lave, tout bagay mwen byen lave, epi mwen kale yo, mwen retire po yo, mwen retire po tout ni safran, ni jenjanm lan, mwen retire po tout. M ap kale lay mwen. Ok, m ap kale lay la pou m mete ladan ni tou. Mwen retire po lay yo. Paske mwen pran swen, mwen retire po yo, mwen lave yo. Paske lè m ap bwè, lè m fin fè, lè m fin blende l, mwen p ap koule l, m ap bwè li avèk tout ma yo, avèk tout fib yo. Donk, se sa k fè mwen pa fè li avèk po, mwen retire tout po pou anyen pa deranje lestomak m. Ok. Mwen pran lalwa mwen, mwen retire de sou kote ki gen pikan yo dabò. E mwen p ap mete tout pat lalwa a, mwen koupe li, mwen pran yon ti bout ladan li. Paske nou konnen lalwa se bagay ki amè. Donk mwen kale lalwa a tou, mwen retire po a pou m kapab pran glè ki anndan lalwa a. Pran san mwen retire tout po a. Kounye a mwen pran glè ki anndan an. Ok. Mwen pran blendè mwen. Mwen pral lave tout pou engredyan yo ankò, paske se a men mwen fè l, m pa mete gan. Sa m fè, mwen vide siwo myèl la nan blendè a. Mwen vide siwo myèl mwen byen vide nan blendè a. Kounya, mwen pral mete tout engredyan yo. Menm si nou pa wè kote m lave yo, wi, mwen relave tout ankò. E mwen mete tout engredyan yo nan blendè a. Kounye a, m pral mete zès sitwon an. M pral lave sitwon m. Byen lave. Ok. Kounye a, mwen pral rape zès sitwon an nan blendè a. Mwen pran kote ki pi piti nan graj la pou m kapab byen rape zès sitwon mwen. Ok, m ap rape. M ap rape zès sitwon. Mwen pran san mwen rape l. Mwen pa kite pou m pa pran pati ki blanch nan sitwon an. Mwen sèlman pran ti pati ki vèt nan sitwon an. Ok, mwen rape toulède sitwon yo, kòm se sitwon yo gwo, yo gen anpil ji. Donk, mwen mete 2 grenn sitwon sèlman. Mwen rape yo pou m pran zès la. Mwen rape toulède grenn sitwon yo pou m pran zès sitwon an pou m mete nan siwo mwen an. Ok. M ap rape lòt la, mwen fini a youn, m ap rape lòt la. Si nou byen gade, n ap wè, mwen sèlman pran pati ki vèt nan sitwon an, mwen pa pran, mwen pa kite l rantre nan zòn blanch lan. Mwen sèlman pran zès lan. Dayè m gen lalwa, si m pran nan pati ki blanch lan, bagay la, li pral anmè, siwo a p ap parèt twò anmè. Donk sa ki enterese nou, se zès la, se pati ki vèt la. Ok, mwen fini avèk dezyèm sitwon an. M ap frape graj mwen pou m kapab retire zès ki kole nan graj la. Mwen fè kouto a ede m pou m kapab retire sa ki kole nan graj yo. Pou m kapab byen pran zès sitwon m nan, paske zès sitwon an trè enpòtan pou sante a. Ok. Men tout engredyan m nan blendè a, tout siwo myèl mwen. Kounye a, m ap koupe sitwon m pou m kapab pran ji sitwon an pou m mete ladan. M gen pèz sitwon, m pa konnen poukisa. Se a menm m te chwazi peze l. Men, De tout fason, mwen pran san m pou m pran ji sitwon ki nan sitwon an. Mwen fè kouto a ede m pou m kapab retire, paske sitwon an ti jan di. M pa konnen poukisa m pa t al chache pèz sitwon m jiskaprezan. Antouka, mwen ap pije li a men mwen pou m retire tout ji ki nan sitwon an. Ok. Mwen pran, mwen koupe dezyèm nan. Bon, sèt fwa si, mwen santi m peze l twòp, donk, men m genlè t ap fè m mal, mwen chache pèz sitwon m, mwen pije sitwon. Mwen blende tout e vwasi se rezilta ki nan boutèy la. Se rezilta ki nan bokal la, mwen chwazi mete l nan yon bokal an kristal e mwen p ap mete l nan frijidè, mwen ap kite l a lè lib pou li kapab byen fèmante, pou tout bagay yo kapab bay la. Men etandone ke siwo sa m fè a, li trè fò e m gen yon timoun ki sanse se yon bebe, li gen 3 zan, li p ap kapab bwè kalte konbinezon sa m fè a. Donk, mwen chwazi fè yon ti bagay pou li apa. Mwen pran siwo myèl, mwen mete nan yon ti bokal apa. Ok, mwen mete nan yon ti bokal apa. M ap vide siwo myèl. Mwen, li menm, mwen p ap blende engredyan pa l yo pou bagay la pa parèt twò fò pou li. Paske, ou konnen timoun, depi bagay la pike, li p ap bwè l. Donk, se pou sa, mwen pran san mwen, mwen fè l nan yon fason pou l byen gou, pou l agreyab nan bouch li, pou l kapab bwè l. Mwen pran lay la, mwen kale lay mwen, retire tout po ki sou lay la. Yon timoun, mwen p ap mete anpil, se yon timoun, m ap mete omwen yon de dan lay ladan. M ap kale yo. Ok. Kale lay la. Mwen pral lave lay mwen. Ok, li menm mwen p ap blende l, m ap rache l. M ap rache l, mete ladan. Avèk sa, l a pral detenn nan sa m ap fè a, nan siwo a, ak tout ji sitwon an. L a pral byen rantre ladan. Ok, mwen rache yo an peti mòso, tou piti, men nan gwosè tou, pou l pa vale l. Sa se yon ti poud safran. Kòm mwen di nou, mwen pa fè l avèk safran an frèch la, y ap twò fò pou li, se yon timoun piti li ye. Mwen mete yon ti priz, menm si nou wè m vide sachè a, mwen kontwole l, se yon ti kras mwen mete ladan l. Mwen moutre nou. Donk, se yon ti kras mwen mete ladan l ki kapab yon demi ti kwiyè. Mwen sekwe l byen sekwe. Aprè, mwen pral mete yon ti poud jenjanm tou. Mwen pa itilize jenjanm frèch lan, paske l ap twò pike pou lestomak li, se yon timoun li ye. Yon timoun 3 zan, m pa ka ba li bagay fò sa yo. Nou pral wè, m mete yon ti pwent, m ranje l byen pou m moutre nou ke m pa mete anpil. Aprè sa, m ap ajoute li nan sou tout engredyan yo, e m ap ajite ti boutèy la byen sekwe, m ap souke l byen sekwe pou tout engredyan yo kapab melanje. Ebyen vwala, men rezilta siwo an. Mwen espere ke l ap itil chak grenn nan nou. Si nou wè l ap itil nou, fè li, pataje l pou lòt moun pataje l. Pa bliye abòne Ti Koze an Kreyòl. Pataje videyo a. N ap rewè ankò. Bizou. Mwen renmen nou anpil. A la pwochèn.